Guys, kòman nou ye? Se Daphne. Byenveni sou chanèl mwen an. Si se premye fwa w tonbe anba chanèl sa, souple abòne, pataje, like and subscribe. Mwen kwè ke nou tout konnen sa k ap pase TT avèk Janmsotba. Ebyen timoun, jodi an bagay lan chanje. Bagay la chanje. Ban m mete yon ti videyo pou nou gade, ok? Ban m mete l kounye a. Èske n tande m kounye a? Hein? Tann mwen, tann mwen, gen yon apèl la enpòtan. Son an pa bon, anpil moun di m son an pa bon men ah. Yo, son an pa bon toujou? E kounya, e kounya, e kounya. Tès, tès, tès. Ok. Ok. An men m p ap vire l. Ok, m p ap vire l. Ok, alright, alright, alright. Ok, moun yo di m li bon. Moun yo di m li bon kounya. Tès, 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 tès. Moun yo di m li bon. Ok, moun yo di m li bon kounya. Sa vle di bon bagay. Ban m rele mesye Theriel ankò. Ban m rele mesye Theriel. Alo? Mesye Theriel? Wi, wi, m te gen yon ti pwoblèm mikwo, e sa k fè m te pran yon ti poz. Bon, mikwo m ranje kounya, m panse tout pèp mwen tande m, lemond antye ap tande w. So, e Lele Promo, èske Lele Promo la tou? M pa konn si Lele Promo la, paske m vle asire m ke bagay la pase nan lemond antye, pou tout moun tande, pou tout moun, hein? M vle asire m ke tout moun ap tande, m vle asire m ke tout moun tande sa k ap fèt la. Bon, mesye Theriel, èske se ou vrèman ou menm ki la? Yon sèl TT, pa gen lòt non. Yon sèl TT. Bon bagay. Ou di m telefòn nan sou speaker epi madanm ou ap tande tou. L ap tande w, l ap swiv ou sou telefòn nan. Bèl bagay. Antoulèka, pèp ayisyen, e jan m sot di talè a, m ban m rekòmanse ankò. M vini pou m di nou eskize, se pa fòt nou ki fè Ayiti konsa, se akoz de lekòl peyi a pa genyen ki pou met de moun ki pou ap reflechi, de moun ki pou ap panse. Se nan sitiyasyon konsa tou ke nou wè gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti, paske nou pa tande moun pou nou tande, nou pa kwè nan moun pou nou kwè. Se sa k fè chak jou m ap di nou sa. Ayiti ka viv ankò, Ayiti p ap peri, e jodi a gon ti jèn ki voye yon mesaj ban mwen, mesaj la fè dlo sot nan je m, li di m Janmsotba, si ou ta mande padon jodi a, sa ap tris anpil e m ap santi m te ka anvi tiye tèt mwen. Anvan m kòmanse, mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou dimwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou jis atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. M panse ke se jès ki pi senp lan, ke ou di sa pa anyen. Donk, fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante eskiz ak fanmi. Mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal, men lè w atake fanmi m, Ok. Ok. Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? E videyo a li ankò disponib. Ah ben ok. E dakò, m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Ah ben ok. Pa gen pwoblèm mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè, se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanangyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanangyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba p ap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Anvan n frape mesye Theriel, moun Janmsotba yo, zèl nou wè la, mete zèl ladann paske zèl sa a pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel, tcheke bounda mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bounda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa. M pral montre nou jodi a nan ki mond n ap viv. M pral montre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze. Mesye Theriel, vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap paw e m p ap janm paw nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo, Gabo, kenbe vès mwen pou mwen, Lele Promo kòmanse anrejistre, ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab, le monde entier, voye zèl, zèl, zèl. M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen, m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou, se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon san yo pa verifye, epi pou yo fè tiye moun, pou yo fè rache moun. Tout enfòmasyon ou wè Theriel Thelus mete deyò yo, se mwen k voye yo ba li, Janmsotba, Janmsotba, 14 ans d'études, Université d'Ottawa. Theriel Thelus, tande m, se yon kriminolog à l'Université d'Ottawa, lè se de krim m ap pale, m konn kòman pou m ankete. Moun yo, moun yo di sa bèl, kòm nou te janm panse m pral vin mande vakabon eskiz vre, vè kèlè, ki bò, nan ki 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, pèp ayisyen rele anmwey! Moun ki renmen Janmsotba yo met zèl. Met zèl, pandan m ap mete m an arab, si w renmen Janmsotba, si Janmsotba pa fè w wont, Theriel Thelus nan gyèt manman w, si Janmsotba pa fè w wont, voye zèl nan nimewo sa. Ou ka fè tiye m, men w pa ka fè m vin mande w padon, chawony. Ban m kanpe an arab, ban m kanpe an arab, Theriel Thelus. Men sa k rele enfòmasyon, men sa k rele kominikasyon, frè m. Arab, arab, arab. Theriel, madan Theriel Thelus, gade bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Tcheke bounda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Kisa nou panse? Ki opinyon nou? Fè m konnen nan comment yo. Anyways guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye y'all!